Yo, papa, sa k gen la? Ah, ou konnen. Ou poze. Ah, ou konnen. Jodi a la, men, m fin prepare m la, m di fò m vin kote w paske mwen ata de bagay w ap pale, papa, m pa, sa pa fè m plezi menm. Sa k pase menm? Ah, ou konnen w te ban m yon kòb, ah, mwen m t achte yon pafen menn. Ya menn, ou byen fre. Ah, nèg fre la, papa. Pandan m ap vin la, papa, gade fanm nan menn k ap fè kout dwèt, fè kout dwèt. Bon, ou pa t tou al avè l. Men se tan menn, e pou tenis la m t ap pale w la menn, te flite pafen la, bagay nòmal. Pafen anndan tenis. Ah, bon, m montre w papa. Pafen anndan tenis. Men li frè m, men li. Oh, kote w pot bagay sa la menn? Oh, al pa gen anyen monchè. Epi kote w mete l la? E pafen m achte, e pafen m met sou li menn. E pafen sa lontan pou moun manje menn. Kote w met bagay sa la menn? Pa renmen non, se tenis m achte menn, met pafen ladan l menn, ou gentan ap pale konsa menn. Ah monchè. E tout sa m fè devan pa bon? Non men, ou menm èske w wè? Men sa ta rive lakay ou fè sa, ou t ap fè l? Oh, ah monchè, tenis sa pa gen. Pa gen istwa. Yo ledi pòt ap frape wi. Ou pa ka di m tou. Moun yo gentan vini monchè men nou kontan konn kou a deja. Gen moun ki rete avè w isi a? Bonswa. Bonswa. Kot la bann pou nou la wi. Mesye, e pa pou moun sa m te mande a. S on zanmi m yo rele Linda, men dam sa w moutre m nan la, e pa li menm non. Mwen pou m byen di w, e li menm ki Linda. Non, m konn moun nan m mande pou li a, men se kay la ki twouble m, men e pa konnen m pa konnen moun nan. Yo moutre w Linda w ap pale anpil madanm. Sa k Linda? E jan w Sa w gen pou w di a Linda? Yo moutre w Linda w ap pale anpil ankò. Bon, kote w pran la? Yo, yo frè, pa gen anyen la menm pou m pase nan bouch mwen. Frijidè a blanch. Kisa w gen? Kisa w gen? Mezanmi, e pou zanmi. Kòman w rele? Kontwòl mwen monchè men. M swaf, m swaf. Milouri? Wi. Kòman mari w rele? Mari m rele Pitè. E vre? W ap tranble? Talè w pral tranble. Non paske e pou yon zanmi m mande m. Talè w pral tranble. Ou menm antanke yon fanm ou ta gen pitye pou mwen. Sa k dousè fanm mwen ye? Kiyès ki dousè fanm mwen ye? Non paske m wè ou menm jan ansanm avè m. M pa t mande mesye a e la pou l te mennen m non. Ou menm kot zam ou? Ou menm jan avè m kot zam ou? E pa. Ou wè lè di kote w ye la w fri. Oh mezanmi eske lè moun konn sa nan pa Kisa wap di konsa? Kisa wap bal bòz, bal bòz, bal bòz. Jezi e pa la non. Ey, m tande w di on piten men men. Mwen pa vle rale non, sa k genyen menm. Rale l, pran l, pran l, pran l, rale l. Rale l. Gade stil manzè. Paske moun gade l frekan men rale mari w. Wi. Tande mari w, tande nonm ou pou gen nonm ou gen mari. Mwen m pa gen mari, m tande w gen mari, madan entèl, madan sesi, madan sela. Ankèt ap mennen. Okipe yo. Ap konn jòy. M ap ba nou bal tèt. Men, epi manyen sa. Manyen bouch li. Manyen bouch li. Talè m ap rele moun lakay mwen. Manyen bouch li. Pran sant li, pran sant li, pran sant li. Wi. Alo? Alo? Wi cheri. Ki cheri sa? Ki cheri sa? Wi. Sa w ye? Wi, m te di w sa, men kounye a m mande yon mesye pou kay la. Li pran m, li mennen m yon kote nan baz, e sa k fè m pa konn kote a. Di l ou nan baz, li konn baz la. Nan yon baz wi yo mennen m. Kisa? Wa sonje m te pale w pa sòti? Èske m pa t di w sa maten an? Wi, m te pale w pa sòti. E kounye a, w al pran zanmi w, kòman non di l rele a? Yo kidnape w? Shit! Wi, m pa konn kote a non. Manzè wè figi moun nan twòp monchè, l al idantifye moun nan. Ou fin pale cheri. Met kache nan djòl ou! Met kache nan djòl ou! Pale anpil. Alo? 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 Sa m gen ansanm avè nou, bon m pa. Ou pa konn sa w gen avè m. Bon Pite pa gen anyen avè m. Pite pa t di w l te pèdi yon bagay lakay li a? Se mwen ki te pran l. Kisa? Ki mari w ap pale? Men ki mari? Ki lè w achte? Jere may nou. Negosye lajan baz. Negosye kòb la. Se ou pale, pale. Non. Negosye lajan. Afè sigarèt sa m prèske pa fimen nan ankò tande. Ou pa m nan jete l deja w pale anpil. Jere may ou le. Se nèg sa yo nan kòm tout bon. M ap rele nimewo a m pa ka jwenn li ankò. Sa pou m fè la? A jan manzè frekan menn. Manzè ap di mari. Telefòn misye ap sone la. Rele ma, pa okipe l ap pran l. Oh wi, mari w. Kilè w te gen mari sa? Yo Peter! Mwen menm m pa gen mari w gen mari. Kiyès moun sa? Ou pa konnen w annafè. Si l nan fè mwen, m ap fè l vin pran mò. An men m ap fè w konnen men madanm ou nan men nou tande frè. An konnen w lage madanm ou vin fè ankèt sou nou. Wi. Pou vin konn baz ou pou ka anvayi nou jan w vle. Ou pa konn si w ap sot vivan la non. Sèl nèg m ka rele la, ban m rele Bendy men. Bendy ka ede m nan sans sa. Ou konnen w derespekte m, e poutèt sa m ta tire w. Pa fè sa non. Pa fè sa. M pa konn anyen non, m inosan wi. Tout sa mari w ap mennen w pa konnen yo, l ap mennen ankèt sou nou, èske w pa konnen yo? Non m pa konnen mari m gen anyen avè nou non. Anben oke, pa gen pwoblèm. Ou manje deja? M poko manje non. Kay zanmi m nan m t ap chèche epi mesye a di l ap m mande mesye a. Ou poko manje w ap mache kay moun? W ap kite defo. M p ap touye w non, m p ap touye w men 50 000 dola fò l vin kote la. Alo, Bendy. Yeah man, vin pale w non. Ou mèt pase pa dèyè a, ou chita dèyè a menm. Vin pale kounya. Yeah. M bezwen w la, ijan ijan. Dakò. Ah monchè, m gen pwoblèm la menn. Madanm mwen sòti maten an, e yon seri nèg tèlye lage nan lari a menn, yo vin la, yo te vòlè afè m la, ou te konn nouvèl sa pa vre? Epi madanm mwen sòti maten an, nèg yo kidnape l. Yo kidnape l? Yo kidnape l. Shit, m pa sa m fè menn, m fè sa m fè, m konnen ou ka ede m jere ti sa, e poutèt sa m rele w la. Men nan ki baz ou konnen yo ye la? Monchè, m konn baz la trè byen. Men sa n ap fè? Men, m gen 2 zam la menn, m ap ba w sa. Ou prale avè m, nou pral rekipere l. N ap degaje nou pou n al rekipere l paske m tande yon kesyon de 50 000 dola, m p ap gen kòb sa menm. Anben, ann ale, n ap fè sa vit menm. Bon, n ap fè sa pi vit ke posib paske m pa vle yo maltrete manzè menm. Ann ale. M pa vle yo maltrete l. Ann ale. M pral mete w nan depo. M pa wè. Kanpe, kanpe. M pral mete w nan depo. Mache dwat devan m nan. Pa manyen mwen k ap mennen w. Ou rete kraze pa mele m sa. Antre la. Antre nan. Antre, antre, antre. M pral mete w nan depo. Antre, antre nan depo a. Antre. Antre pa la. Lè m sonje, lè m gen tan m ap pote w bagay ba ou pou manje. Bon mwen nan kò map pase konsa ou pa menm konnen men li gentan vini. Ou wè si m te Jezi, m ta pran yon sèl tou vivan tèlman m gentan. Waw, m abitye tande ti pawòl sa yo deja. Ah wè waw sèlman w di la ou gentan vibre kè m, vibre menm. M pa kache di w, m son pwomès. Ou konprann? Lè wè m nan, se travay mwen ban m plonje la ki fè m la pou m di sa. M ka ede w, m ka fè w pi m ka fè w vwayaje nan avyon an, m ka fè w. Men sa e pa, sa se ou ki di m, men mwen m pa konnen paske mwen menm m pa konnen. Kèt mesye, ay pa kite kanpe lòt bò a fanm sa la. Mezanmi, m pral blaze misye. Ya misye, yo bay misye yon kòb pou l fè travay mesye, misye pa janm fè travay la non mesye, m pral blaze misye. Ki jan m di w la cheri, ban m nimewo telefòn ou epi. M ap ba w nimewo a. Ee, sa k gen la? Yo menn, y ap chache w depi lòt jou menn, yo pa janm wè w non papa. Poukisa y ap chache m? On dam mwen k ap chache w menn, li pa janm wè m. Mwen m di l m rekonèt ou, m ap chache w tou m pa ka wè w. Sa k pase? Ki travay la l ba w fè a menn, ou pa fè travay la pou mwen menn? Moun prèske fin mouri nan kay la wi menn. Pou travay la wi papa. Pran kòb moun yo nan men w ap flannen a kòb ou kounya w gentan boule kòb sa pa sa? Sa vle di sa w fè blaze la. Se pa pase m ap pase mesye a sèlman rele m mwen te di m te ka ede l se kòsi li ye li ka Li ka ede w wi. Li ka fè m Sa w vin fè sa la? Se ka bon travay vre men se bon djòb la li pran li pran lajan moun yo li pa vle fè travay la. Bon zanmi pa banm di w yon bagay. Mwen moun yo ap pede lonmen nonm y ap pede wè m nan lari ap paske yo konn wè m ansanm avè w. Kounya la fò w al fè travay moun yo men banm di w misye pran kòb nan men dam pou netwaye twalèt pou li. Men misye pa janm Si fè travay la, yo, fò fè travay moun yo byen, epi pou ka, moun yo ka, moun yo prèske fin mouri nan kay la. Mwen wè vant, yon ti granmoun mwen wè vant li konsa l ap fè. L ap pale, a sa vle di la, li konstipe. Bon, degaje w papa, ou cho menm. Epi, a bèl timoun sa ou te ka kanpe la, men. W ap pale. Pa e bòs li. Bon sa, nou menm, lè nou bezwen pale ansanm avèk yon fi, kisa nou oblije ba l manti, di se bòs, ou ka ede m, ou ka sesi, ou ka sela. Se pou l twonpe, misye twonpe. E pou twonpe, e bòs li ye. Bòs, ou ka ede m, bon se nan vakans li ye, se ti van l vin pran sou plas la. Misye twonpe, twonpe. Ah, ok, pa gen pwoblèm non baz. Fanm sa p ap lage nou a. Ou te bezwen moun pou al ede w fè travay la. W ap chache moun. Men e pa moun E pa mwen menm ki t ap bezwen moun pou l al netwaye twalèt la, e pa mwen menm. Epi ok, pa gen pwoblèm tande. Lè w fin netwaye twalèt la, n a pale.